Èske yo pa menm manman Jude Maria? Sa pa menm manman. Moun sa va. M pa konnen bagay vi prive yo. M pa konn bagay vi prive yo. Men daprè enfòmasyon ke m genyen, m tande, bon, konnen m pa t nan live Fednaelle la. M tande Strong te kòmante anba live Fednaelle la. Epi m tande Jenny Queen te fè gwo zen avèk Strong pou bagay sa. Fè gwo bout zen. Te fè gwo zen, gwo zen, gwo zen, zen an epapiye. Epi se konsa, maji a antre sou yo, Niki pran mari l bak, chen ta pèdi sak li pèdi krab. Sa m konn de papa yo mezanmi. M pa konn anyen de mizik la non. Wap mande si l sòt a mò wi Doudoun. But yo di se fake paj. Yo di se fake paj. But ou konnen lè moun nan pa kòmsi manke matirite, moun nan gon lespri pa gen, gen moun ki gen lespri, ki pa gen lespri, si w son tèt ekrevis, nenpòt ti bagay ou wè sou rezo a ou pap jistifye, wap just kòmsi like tou fè zen avèk moun ou pral kouri al fè zen san ou pa rann kont ke se yon fake page ki fè l. But cheri koup rezo sosyo pa gen oken afich rezo sosyo pa gen oken rapò avèk relasyon anndan kay la. Ou ka parèt nan yon machin ou fon foto. Ou di e machin ou pandan se tan ou pa menm konn machin ou mèt machin nan. Pandan ou pa menm konn mèt machin nan. Yes, but kòmsi lè w se yon gason but ou pa ka al zonbifye tèt ou. Menm zanmi w ap fè but depi zanmi an pi ba pase w l ap pran l ap pran ou fè bese. Fò w bat kòmsi menm jan tou. Mèsi cheri. Menm jan tou fòk ou kòmsi monte pou yon moun ki wo. But depi moun nan pa gen may, li pa gen bwenn, l ap kokobe w. L ap kokobe w. Moun yo pa, misye pa nan kote, nan yon antouraj ki bon, but l ap toujou kokobe, l ap zonbifye. Se ou sèl ki konnen nan yon zòn. Kòmsi w se yon moun ki kòmsi ki smart ki nan yon zòn. Lòt moun nan zòn nan bann moun sòt yo. Wap di yo nèg sa toujou ap pran pòz konnen l. Ebyen menm jan avèk sa tou lè w nan yon relasyon, depi w avèk nou antoure pa ekrebete ekrevis, se konsa wap toujou soti, kòmsi wap parèt nivo a pa wo vre. Kòmsi pa gen ase de konpreyansyon epi pa gen edikasyon nan pawòl yo, pa gen mo danplwa, wap bese.